Bonjou, bonswa la fami. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon resèt. Resèt pou bebe yo. Engredyan n ap bezwen se pòm, spageti. Sa se yon ti spageti piti ke mwen pote pou nou, pou nou mete nan resèt la. N ap bezwen lèt. Sa se lèt mwen abitye itilize pou bebe, se lèt sa m bay bebe. Ou menm w ap itilize lèt pa w, lèt ou abitye bay pitit ou. La mwen genyen yon sereyal, mwen pa bezwen site non l paske m p ap fè piblisite. Nou genyen dlo, la mwen pral lave pòm nan epi m ap tou pwofite lave men m pou m retire bakteri. Guys, pandan n ap kale pòm nan, m ap pwofite di nou abòne, abòne ak chanèl la, abòne ak chanèl la. Kòmante, mete avi pa w nan kòmantè. Pataje l tou guys, pataje l. Lè w pataje l ou ede m e ou ede yon lòt moun. Yon moun ki bezwen yon resèt pou pitit li gen dwa jwenn videyo sa, l ap ede l anpil guys. La nou gentan mete pòm nan avèk spageti a nan yon resipyan. Nou pral mete yo bouyi. Li gentan fin kuit, guys. Men pòm nan, men spageti a. Nou pral mikse l. Sa se premye resèt la. N ap mikse pòm avèk spageti. Nou p ap mete sèl, nou p ap mete sik si bebe a poko gen 1 an, guys. Konsèy pedyat mwen ban mwen pou bebe. Mwen ba nou konsèy sa tou. Pa mete sèl, pa mete sik. Si n ap manje yon bagay li gen sèl, nou ka mete ti kal nan bouch bebe a. Men pa mete sèl nan manje bebe a, pa ba l sik. Ok guys, la n ap byen mikse l. Pran san nou pou nou byen mikse l. Si nou pa gen aparèy sa nou wè ki nan men m nan, nou gen dwa pase li nan yon paswa. Fanm ayisyèn pa konn bloke lè li bezwen fè sèvis li guys. Ok, nou pral vide l nan yon lòt resipyan guys. La nou gentan mete l nan yon lòt resipyan, nou pral ajoute lèt la. Nou sonje ke se pòm nou sot blende la, se pòm bouyi avèk spageti. Kounye a n ap ajoute kantite lèt nou vle mete an. Sa a, n ap mete kantite lèt nou vle mete pou bebe a. Epi avèk yon kiyè oubyen avèk menm miksè a nou te sèvi talè a, n ap byen melanje yo. Byen melanje l guys. Pa kite lèt la fè boul ladan l. Byen melanje l. Nou wè la guys, li byen melanje. Lèt la pa fè boul ladan l. Li byen byen melanje. Kontinye abòne guys, abòne, abòne. Peze klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou YouTube ka fè nou konnen lè m lage yon lòt videyo guys. Ok, nou p ap rete non, n ap travèse nan dezyèm resèt nou an guys. Ok guys, la n ap bezwen pòm bouyi toujou, epi n ap bezwen sereyal. Nou pral pran sereyal pou nou mete nan pòm nan. Se dlo ki te bouyi pòm nan avèk pòm nan epi sereyal la, nou pral mikse yo ansanm. N ap tou ajoute lèt n ap ajoute ladann nan. Kantite lèt nou t ap mete a, n ap toujou mete l. Men ni guys, swiv byen kijan mwen pran lèt la. Nou wè guys, si nou bezwen m fè yon videyo sou sa pou nou, kijan pou nou mezire lèt pou nou bay bebe yo, n a mete sa nan kòmantè, m a fè videyo a pou nou la. Ok, nou gentan fin mikse l la, li gentan bon. Li pa gen sik, li pa gen sèl guys. Li trè bon. Sereyal la tou gou, lèt la gen gou pa l, epi pòm nan tou. Pòm nan dous. Ok guys, men resèt la guys. M ap di nou abòne, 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 abòne ak chanèl la guys. Mèsi paske nou te gade ti videyo sa. M ap di byenveni avèk nouvo abòne m yo. Mèsi ak ansyen abòne m yo. Si se videyo sa ki fè w abòne ak chanèl la, m ap di w byenveni e mèsi. Mwen pwomèt nou m ap pote plis videyo pou nou e bye bye, n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Bye!